Sa se yon mesaj enspire de Dye ke n ap pataje avèk pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, sa n ap pase yo, se pa, se yon bagay espirityèl li ye. Se yon tès espirityèl ke Bondye ap ban nou, pou li kòmsi montre nou volonte li, pou l montre nou kisa ke l vle de nou, pèp ayisyen. Donk, se nou ki te premye pèp ki te bay tout moun libète, dans le monde, libète fizik. Kounye an, l ap demontre lemonn ke li pral bay tout moun libète sipènatirèl. Sa vle di ke se yon revolisyon espirityèl, yon vrè endepandans sipènatirèl, etènèl, gloriyez, ke li prale ban nou, à la face du monde. Ayiti pral vin kapital gloriyez, ekonomik, espirityèl du monde. Sa vle di, Bondye chwazi Ayiti pou l demontre glwa li. Bondye pral dirije lemonn apati d'Ayiti. E sa vle di Bondye remèt pouvwa a pitit li, Jezikri. Li deja remèt li pouvwa sou nan syèl la avèk sou tè. Donk sa vle di li vle pase pa Ayiti pou l demontre glwa li, pou l demontre kiyès li ye. Donk sètensi ke Ayiti pral dirije lemonn avèk Jezi. Kounye an, kisa Bondye mande nou fè? Li mande nou pou nou rantre lan Bib nou. Rantre lan Bib nou, paske lan Bib lan gen repons a tout bagay. Bib sa a ke nou wè an, se yon liv ki vrèman estwòdinè. Se kòmkwa se Jezi ki toujou sou tè a. Donk, l ap pral voye anpil mesaj pou nou de tanzantan. Donk, swiv nou. Tanzantan n ap bay mesaj, epi nou pral wè kisa k pral pase ann Ayiti. Pral gen yon pakèt mirak, yon pakèt bagay ke moun poko janm wè, ke zye poko janm, ke zòrèy poko janm tande, ke zye poko janm wè ki pral pase ann Ayiti. Donk, ke nou rete atantif a pawòl Bondye an, paske Bondye se li k mèt syèl atè a. Donk, a une prochaine fois pou yon lòt mesaj. Ke Bondye beni nou. Babay.